Salut tout moun. Tout moun ki pral gade videyo sa, ki pral eseye wè demonstrasyon mwen fè de fonksyonman ke Ayisyen yo chwazi pran, de desizyon ke yo chwazi pran, epi pou yo panse ki kapab miyè, ou di mwens ki kapab gen pwoblèm aprè. Ok, mwen menm mwen se yon jèn k ap viv Chili, mwen rive Chili depi 2018, men wi, 2017, 2017, ok, jiska prezan ke m Chili. Mwen Chili a, mesye, kòman m te kapab di mesye dam, pou moun ki Ayiti, pou moun ki kapab Brezil, sa ki pa antre Chili, ki kapab Miami, men se sa Ayisyen ou yo kapab nan lòt tè, ou di mwens ou kapab Ayiti dwat. Ke nou aprann konnen ke Chili a se pa yon peyi ki te sèlman ouvri pòt li pou l te pran Ayisyen sèlman, kòmsi m ta vle di, apati de Chilyen epi Ayisyen nan tè a, m panse ke sa nou menm te ka konprann. Se yon tè ki gen Ayisyen ladan l, ki gen Kolonbyen ladan l, ki gen Venezyelyen ladan l, ki genyen, m panse fòk ki ta gen anviwon nenpòt 8 nasyon ladan l apre nasyon chilyèn. Brèf, e nan nasyon sa yo ki antre a, nou deja konnen Ayisyen yo pa pale espanyòl, paske gen de bagay avan ke w pote kritik de yo, fòk ou menm ou ta sipoze konprann yo, ke Ayisyen yo pa pale espanyòl. Ok, nou konprann sa. Sa fè youn. Dezyèm efè ki gen, Ayisyen yo tou, gen anpil nan Ayisyen ki antre tou ki pa gen pwofesyon. E lè ke moun nan antre san pwofesyon, li menm li ta jwenn yon kote pou l travay. Li ta mete kòm m ap aprann yon kote la, ok, m ap tou vize m la pou m kòmanse tou aprann metye sa, osito ke m konn metye a byen, y ap peye m plis, ou di mwens, m ap pi alèz. Li gen yon sèl vizyon ki nan tèt li, ki vizyon li ye? Se vizyon lajan ke l ap touche a. Men vrèman w ap touche yon lajan. Sitou si l ta gen yon Ayisyen kote l, si l ta wè yo peye l yon pri ki enferyè avèk pri lòt moun ap touche a. Kidonk li pa imajine l konbyen tan moun nan gen nan travay la. San ke li pa imajine li e ki pèfòmans ke moun nan genyen pou sa l ap fè a. Se yon bagay moun nan je l fèmen, li konprann li. E je l ouvri, li konprann li. Li ka bay enfòmasyon de li nenpòt kote ke l te kapab ye a. Depi yo bezwen l, l ap jwenn li. Men li menm sa pa nan tèt li. Se sèlman l vle touche, li gen anbisyon pou l touche menm lajan avèk moun nan. Sa se moun ki jwenn travay, ki vize yo konsa. Men m p ap di tout, tout moun konn kòman bagay yo ye. Kounye a, pou moun ki pa jwenn travay yo, paske, e imajine ke ou se Ayisyen, ou fèt vini yon peyi, ou pa gen moun nan peyi a, ou desann Santiago. Santiago se kapital peyi a li. Tout moun konnen nan nenpòt peyi ke w pase, kapital toujou pi di ke nenpòt lòt kote ou te kapab pase. Imajine nèg la desann, li p ap travay, li fè nenpòt 8 mwa, 9 mwa, 1 an, 2 an nan yon kapital. Tandiske li pa nan pale avèk moun, e si li ta pale avèk lòt, paske Chili, pou m di nou sa tou, Chili gon fredi ladan l, yon fredi ke moun pa kapab, ou pa ta ka fin pale de li. Paske menm moun ki nan tè lan, e pitit tè lan, chilyen yo, lè m ap pale avè yo, di non, fredi sa, se pa yon fredi pou moun te ka pran. Imajine w gen de lè l fè fredi, ou menm ki santi ke ou gentan, ou se yon responsab, swa ou responsab ou gen yon fanmi, e si ke ou pa gen yon fanmi, ou di just ou responsab tèt ou menm, ou bay tèt ou misyon, sa vle di ke ou gon kote ou vle ale, menm si gen fredi, si chilyen an pran fredi a, tout lòt nasyon, kolonbyèn yo pran fredi a, kolonbyen yo pran fredi a, e ou konprann, plizyè lòt nasyon ankò vini yo pran fredi a, bon poutèt kisa ou menm ou pè afwonte l. Defwa ou di bon, ou pa abitye avèk fredi a, men fò pa bliye, nenpòt kote ou pase, sistèm ou wè yo kiltive a pou w kapab reyisi ladan l, il fo ke ou kiltive sistèm nan. Men li menm se pa nan sa k nan tèt li, defwa lè li rale lenn li, li kouche, li santi, si se gason li santi nenpòt 10 gason anba lenn li, e fanm nan menm, ou konnen li pa abitye, ok. Tout fanm ret fanm, ou konnen konn gason ret gason, fanm ret fanm. Ebyen nan sans sa, li kòmanse antre nan fè parese. E lè fredi ap bat ou, li bat ou a yon grand vitès. E ou ka met jakèt sou ou, ou ka reziye w, paske mwen menm m konn ap pran fredi a tou, lè m gade m wè fredi a, ayy, ou pa ka bouje kò non. Se yon fredi la, pandan se tan ke ou sèlman ou leve epi ou panse, pandan ou fin leve ou di bon, m pral pipi, pandan ou sèlman chita epi ou fon ti leve, Pou w ta retounen ankò, fredi a kòmsi vin kraze w. Enben, nan sans sa a, ou menm ou di, m p ap kapab pran fredi a. Tandiske se jou k ap pase sou ou, mwa kay la pral rive sou ou, pou ke ou peye kay, pou si w gen fanmi pou voye lajan ale, pou fè tout sa yo, e deja ou deja deyò, sèl sa w ap konte, se kontwole konbyen tan ou gen deyò a, pou w wè kisa w ka fè. Lè ke ou vin mete tèt ou mize sou fredi a ki trè di, ki kote ou prale? W ap toujou nan plenyen. Kisa w pral jwenn? Anyen. Kounye a la nan sans lan, si ke ou te mete gete, ou te di bon fredi a, bon, m jwenn li nan peyi a, chilyen mèt tè a pran li, lòt nasyon vini ki te la avan m yo pran li, mwen menm m ap oblije antre m nan sistèm nan tou. Lè w antre nan sistèm nan, ou pral wè sa sistèm nan pot pou ou. Si ke sistèm nan pote pou moun ki vini yo e pou moun ki la, e pa pou ou menm li pa ta pote. Sa e dezyèm faz. Twazyèm faz, Ayisyen gon pwoblèm. Ki pwoblèm yo genyen? Ayisyen yo lè y ap travay, yo toujou gon pri k pa bon pou yo. Tandiske, gen k antre nan peyi a, yo ka kapab gen yon mwa, yo tou ap swiv moun ki gen 8 an. Tou ap swiv moun ki gen 5 an nan tè a. Men li pa ka konsa. Imajine w si w te gentan vini w gon mwa nan yon tè, Bondye fè w jwenn yon ti kote w ap travay. Kounye a w tande yon lòt menm ki pa menm gen vizyon, ki pa menm konprann anyen, epi l di w, monchè, pri sa m p ap travay pou li. Epi ou menm ou tou kolabore avè l tou, di w p ap travay pou pri a. E yo pa pral monte l ni pou ou. Imajine w blan gen yon sistèm nan li, ou ale kounye a l ap jwenn nenpòt 100 moun. Ou menm ou pa gen pwoblèm, ou pran pòz ou fè kòlè, bagay sesi sela, ou di bon ok m prale, epi lè w fè fou pou w ale. Pandan w fin ale, jwenn nenpòt 10, 20 moun vin jwenn li on sèl kou. Epi l ap travay, li pa pèdi anyen. Aprè lè w vin chita lakay ou, ou di misye, gad sa m fè la, m pa jwenn anyen non. Epi pandan w ap di w pa jwenn anyen, se mwa kay la k ap monte sou ou. Ou pa ka pa pale peyi a mal. Paske w ap wè, w ap rive yon kote, yon kote ki gen yon travay, w ap wè, si egzanp ta gen 20 moun la, ta gen 10 ayisyen, ta gen 5 ayisyen, w ap wè 5 ayisyen pete lòbèy. Lè 5 ayisyen pete lòbèy, kisa w vle pou moun nan fè? Pou l di l p ap travay avèk ayisyen ankò? Pou l di l ap dakò travay avèk ayisyen? E blan li menm, si l ta rive yon kote l wè l ap travay pou yon pri, pri a pa bon, l gon sèl bagay li fè. Pa sèlman blan non. E ayisyen an menm wè k konsa menm. Li rive yon kote li wè pri a pa bon, li sèlman di, enben ok, m p ap ka travay non, epi l vire do l. Ayisyen an li menm, li kòmanse fè bri. Li tèlman fè bri, fòk yo ta menm rele lapolis nan tè a pou l vin mete l deyò. Men, lè w fè sa konsa, nou 4, nou 5 Ayisyen te fè sa, imajine w. Kisa moun nan pral fè lè l gen travay ankò? L ap oblije pa ka pran w. Lè l vin pa ka pran w, w ap mennen yon vi dwòl. Yon sèl bagay ou di. Ou di ke yo rasis, yo pa vle bay Ayisyen travay, travay yo pa bon. Men tandiske avan w te vin nan tè a, se konsa travay yo te ye. Sa ka rive yo vin desann an rezon de pil moun yo vin jwenn. Paske gen Ayisyen li menm gen yon pakèt sistèm l ap kiltive li menm pou l pwòp detwi pwòp tèt li ankò. Ou konprann? A di nan sans sa gen Ayisyen m konnen k antre Ayiti la jiskaprezan, m panse anviwon yon semèn y ap kòmanse rele anmwey wi, bagay yo pa bon pou yo. Kisa yo bezwen? Paske gen anpil Ayisyen ou wè la, sitou pou jèn gason yo, lè y ap pede rele anmwey, kisa yo bezwen? Paske gen anpil nèg se te domino nèg la te konn jwe. Li plis renmen pou l al bay de kabès. Tande pwòp bib de kabès, se sa l bezwen pou l al bay. Anpil nèg la menm si w wè l nan peyi etranje a vre li te kouri.